pale, mwen di, se yon machann dwòg ou ye. E sa m di wi. E konnya m pral bay ti istwa sou Bisantnè. Ou sonje gen 24 kilo kokayin w ap pote Kafou. Mwen di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa ak tout moun ki gen pou tonbe sou videyo sa. Non platfòm nan se Variété TV Show, jan m toujou di nou, se yon platfòm ki la, ki pou enfòme ou de tout sa ki gen pou wè a nouvèl nan peyi Dayiti. M ap mande si tout fwa ou fenk tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne, pataje, kite yon like, di sa w panse nan yon kòmantè. Touswit n ap antre nan detay yo. Jodi an la ankò yn fwa Roody Sanon refwape ankò. Se tèt chaje. Sèt fwa si se Louko Désir ke Roody Sanon li menm li atake a boulè wouj. Mezanmi gen koze dans la République. Se sak fè youn nan rezon m pap tèlman rete nan videyo a ap pale. Mwen pral envite nou pran ti chèz ba nou pou n al tande tout sa ki pale nan videyo sa mezanmi. Sèjousi se yon kesyon de Roody Sanon ki okipe rezo a la avèk yon seri de pawòl piman bouk ke misye ap lage sou yon seri de moun nan peyi Dayiti a, ikonpri Pierre Espérance, Yvener epi jodi an se Louko Désir tout moun konnen ki se yon jounalis fa nan radyo Télé Éclair. Ebyen lèzanmi se jan w wè m di nou an, Roody Sanon ki pa deside rete nan silans li, li di l ap mete tout kaka chat deyò, jodi an la se Louko Désir ki pase anba woulo. Franchman, se tèt chaje. Misye menm akize Louko Désir kòmkwa ke li ta nan trafik ilisit. Se pa de koze k pa genyen, si se mwen menm k ap di nou, nou ka pa kwè, nou pral tande videyo a ansanm avè m guys, prete m atansyon nou. Nou konnen si son moun sal ou ye, son moun, se nan labou ou benyen. Emisyon ou jan w fè l, se nan labou emisyon w lan chita. Yè ou pa ka vini w ap di w p ap desann nan labou Louko. Bon se nan labou ou rete. Epi w di w pa ka reponn mwen. Paske m pa ka, m pa ka ap asasinen karaktè w, se pa mo nou? Asasina karaktè. M pa ka ap asasinen karaktè w pou w di w p ap reponn mwen, ou p ap desann nan labou. Non monchè. Ou gen fanmi, ou gen zanmi, ou gen fanatik, ou gen yon piblik. Pou onè moun sa yo, se pou defann onè w monchè. Ki bagay ou p ap desann nan labou sa a? Mwen di, m piblikman, m pa, e pa an kachèt m ap pale, se piblik m ap pale, mwen di, se yon machann dwòg ou ye. E sa m di wi. E konnya m pral bay ti istwa sou Bisantnè. Ou sonje gen 24 kilo kokayin w ap pote Kafou. Se ti bourik ou te ye. Machin ou gen 24 kilo kokayin ladan l, w ap soti Pòtoprens pou al Kafou. Konnya gen yon moun ki konnen kokayin nan nan machin ou. Ou pral pote ale. Epi, gen yon ekip nèg lan BLTS, alepòk, e Rudy Terrasson ki te chèf lan bagay sa a. An 2003, wè m ba w dat la. Nèg yo konnen Louko pral pase sou Bisantnè a pou l al Kafou. Epi gen yon gwoup polisye, 5 polisye. Yo kanpe Louko. Devan che Ivan nan, e sou Bisantnè a. Yo kanpe Louko. Yo kanpe Louko, nèg yo di Louko, Louko di, o mesye sa, kouman nou ye la? Se Louko Désir, ou konnen. Lè sa li te nan mizik. M di nou 2003. Mesye kouman nou ye la? Se Louko Désir. E polisye yo di, o nou wè se Louko wi. E nèg yo di machin sa gen alèt sou li, n ap fouye l. Epi nèg yo fouye machin nan, nèg yo jwenn 24 kilo kokayin nan machin nan. Nèg yo di Louko, ou gen 2 chwa. Swa nou arete w a tout kokayin nan, oubyen nou kite w ale, nou pran kokayin nan. Nèg yo se polisye, men e pa afè lapolis yo te vin regle. Kounye a Louko pise sou li. Nan, DEA pa menm bezwen fè che Louko an Ayiti, Louko tou Ozetazini. Louko Ozetazini, sa m ap di a la, enspektè ki te arete l la, m gen non l, m poko ap bay li. Paske enspektè sa te vin pati l al Ozetazini tou. Misye mouri nan stroke. Paske misye te vin antre nan lame amerikèn. Youn nan nèg ki te arete Louko yo. E se misye ki pran dwòg la tou ki pote l nan dcpj. Men misye te pote 5 grenn nan 24 grenn nan. E Louko pise sou li. Lè nèg yo di l se swa yo arete l ak tout kokayin nan, oubyen si yo lage l, y ap pran kokayin nan. Epi yo sezi kokayin nan nan men Louko, epi nèg yo moute Kafou ak kokayin nan. Enspektè sa m ap di ki mouri a, li pran 5 grenn li pote nan dcpj. Lè sa, Hermione Léonard te nan dcpj a lepòk, e Rudy Terrasson te la tou. Kounye a Louko, lan pye ki moun ou t al kriye pou bòs la pa tire w pou 24 kilo kokayin nan? Nan pye kiyès ou t al kriye? Se mache w ap mache chache mande moun pou yo sove w wi. Pou w pa mouri. Kounye a se ou menm sa k ap di w p ap desann nan labou. Non, se pou w reponn mwen. M pa ka pale de ou piblikman konsa w ap di w p ap desann nan labou. Sa k fè w p ap desann nan labou a? Bon, tout emisyon se nan labou yo fèt. Tout emisyon se nan labou yo fèt. Ou konnen w pa ka di w p ap desann nan labou. Pase ni ou menm ni Ezayi Seza, nou fè vi nou nan labou. Kounye a lè n ap ouvè djòl nou fò, se pou nou sonje nou gen dosye. Lè n ap ouvè djòl nou fò. Vye Ezayi k toujou ap radote, k ap pale tout pawòl. Kounye a Ezayi Seza p ap desann nan labou. Bon, Ezayi Seza se yon labou pèsonifye. An pou w p ap desann nan labou? Se labou pèsonifye wi. Emisyon maten deba a menm se labou wi. N ap di nou pap desann nan labou. Nan ki labou nou pap desann nan? Louko se machann dwòg ou ye, se ti bourik ou ye. Ou te konn ap mache pot dwòg ale pou dilè dwòg. Se paske Ayiti se yon peyi fasil li ye k fè w lan figi moun, e ou se jounalis w ap pale, w ap pale, w ap fè emisyon, w ap fè emisyon peyi. Mwen di machann dwòg ou ye. E kote ou kache Ozetazini an, yo pa menm bezwen bagay, y ap jwenn ou byen fasil. Machann dwòg ou ye. Ou se ti bourik k ap pote dwòg. Non Louko, w ap desann nan labou a, e pou w reponn mwen. Epi rès mwen genyen yo, m ap, chak maten m ap vin la, m ap ba w bagay. Jiskaske w desann nan labou a. W ap desann nan labou a. Enspektè Jorèl, a pa konnen ki konn, a pa konnen ki konn bagay la byen. Gon nèg anba, gon nèg anba live la, Dany Metral, konn ba enspektè Jorèl. Se enspektè Jorèl menm wi, misye mouri. E nèg sa yo ki te arete Louko wi. Kon la se Louko sa k ap ouvè djòl li, k ap mande pou yo arete m. M konn vann dwòg zanmi. M konn sèvi kòm ti bourik. Sa k pase w la? Ou bliye? Ou manje manje bliye oubyen ou pa konn ki moun w ap atake a? Atake moun ki pa konnen nou oubyen moun ki sal menm jan avè nou. Men ou pa ka mande pou yo atake m paske ou menm depi 2000 fòk yo te mare w pou se paske se paske nan epòk sa polis yo t ap chache dwòg tou ki fè w sou moun w ap radote. Se nan prizon se nan prizon pou w te ye. Yo pa ka jwenn 24 kilo kokayin nan machin ou yo kite w ale. Se nan prizon pou w te ye. Mwen depi se mwen n atake nou kaka. Depi e mwen nou atake nou kaka. Joel Thelusma, e pa misye rele menm. Misye te fè, misye mouri lon stroke, li misye te vin al nan lame amerikèn. Joel Thelusma. E misye k arete, e misye k arete Louko. Avèk 4 lòt polisye. E se misye k mennen kokayin nan lan dcpj. Men misye 5 kilo l pote, lòt 19 kilo a l pa pote l. Kounye a se vye louko sa, vye louko ti bourik kap pote dwòg, konprann, li gon vye mikwo nan djòl li, li ka ranse avèk moun li vle, jan l vle. Mwen menm map fòse w reponn mwen. Paske w wè m pa janm pale de ou, m pa janm antre lan anyen avè w, m pa janm lan bagay. Kounye a m wè w gon foli, se mwen w deside atake. A wap kaka isi pitit. Kot ou wè lè yo te pran dwòg la lanmò sou bisantnè a, ou wè e pise w te pise? Bon kounye a kote w ye Nouyòk la mwen map fè w kaka sou ou. Ou wè e pise w te pise map fè w kaka sou ou kounye a. Enspektè Jorel Thélusma. Moun sa konn, moun sa konn, moun k anba live la konn dosye a byen. Kounye a konesan gwo djòl sa yo, jan yo renmen radote, Ezayi a gwo djòl li, jan Ezayi renmen radote. Bon m pale de nou, jan nou twò chache bif. Bon m ba nou bif pou nou fè epi nap kounye a nap pran pòz nou pap desann nan labou. Jan nou renmen bif mesye. Nou renmen bif, m ba nou bif. Kounye a nap di nou pap desann nan labou. Nan ki labou nou pap desann nan? Louko m gen tout dosye w. M gen tout dosye w. Si w konnen byen fèmen djòl ou. Bon, ou fè l deja paske yè ou vin ou pran plezi, w ap bagay men ou pa reponn. Ou pa reponn. E si w te reponn maten an m t ap vin la, m t ap plen bouda w. Ou wè sa m fè la? Se yon ti moso m ba ou ankò. Se yon ti moso m ba ou. Wala, m bezwen w reponn. M bezwen w reponn mwen. Ni ou menm ni Guerrier Henry m bezwen nou reponn. Paske mwen mwen di nou sa zenglendo gen nan pwès la m ap dechouke l. Pil zenglendo gen nan pwès la m ap dechouke nou. M ap dechouke nou nan pwès la kòm zenglendo. Konprann? Pa gen e, pa gen okenn moun ki pa entèlijan. Tout moun ki entèlijan konnen nou, yo konn emisyon nou an ki jan nou fè l. Se yon emisyon nou fè, se choute sou moun, fè bri, pe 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 pe, an pou sonnen klòch ou. Poukisa yo pa t bay 2 kout klòch? E pou te bay 2 kout klòch yè. E pou te di isi, maten deba. Pou sa yo pa t di sa? W ap vin di w p ap desann la. Medam e mesye, ou konn la, ou tounen fo grimo, ou konn la, ou lan masisi. Sa se mwen w ap douko kounye a. Medam e mesye, isi, maten deba. E maten langyèt. E pa maten deba. Machann dwòg. Non, ou pa menm machann dwòg, dwòg la pa t pou ou. Paske se kriye w al kriye lan yon moun pou bòs la pa tire w. E wè BMW yo te fout ou lan mitan solèy la. Non, BMW wouj. Bon m ba w koulè BM nan. BMW wouj yo fout ou lan mitan solèy la ladann pou vòlè. E sa montre tou dcpj trè mechan. Nèg yo konnen w lan dwòg, kounye a pou nèg yo dakò, w al fè sètifika bann vye mès lan dcpj, nèg yo pa tou mare w. Èske w konprann polisye nan dcpj ki konn istwa sa? Nèg yo pa tou mare w, nèg yo kite w vin kandida la a la prezidans pou w ap manke figi la prezidans dega? Yo pa tou mare w? Nou wè mwen menm grenn mwen sa m fè l fèt. Nou menm n ap ranse, n ap fè ti bagay, n ap radote. Mwen menm grenn mwen sa m fè l fèt. Mwen m pa radote lè m ap pale. E tande m tande yo pè nou, nou se grann gèl. Nan kisa nou se grann gèl la? Nan kisa? M pale, reponn mwen. Pa vin di w p ap desann nan labou. Jan Ezayi sou moun frekan. Jan Ezayi renmen radote. An a vye Ezayi ap di l p ap desann nan labou. Ezayi yon moun san prensip. K ap siyen kontra pou l pa pale de yon moun nan emisyon l wi. K ap di l p ap desann nan labou. Ezayi se labou wi. An a Ezayi ap di l p ap desann nan labou.